Oui, oui, ça va mieux maintenant? Oui. Allô? Oui. Oui. Ça va. Oui, oui. E ban m fè yon ti deplase pou m kapab petèt pase mieux paske m te anndan kay la, ban m sot deyò. Oui, oui. Alors, est-ce que ça va mieux maintenant? Oui, ça va. Oui. Ok, ok. Oui, alò, m t ap di nou ke se te yon aktivite ki te kòmanse a 9 è di maten pou te fini a 5 è. E malerezman, te vin gon kontraryete. Alò, lè m di malerezman, sa vle di m pa t ka fin swiv tout aktivite a paske te vin gen yon konsèy dè minis a lekstraòdinè ke prezidan an te mande konvoke sou sitiyasyon kowona a. Men, konsèy dè minis la, yo te konvoke l samdi aprèmidi a 5 è de laprèmidi. Alò, nòmalman, bagay la t ap fini a 5 è. Lè nou te rive a 4 è, te gen espas kote ke yo te mande ke moun ki te anndan yo poze dè kesyon. Epi yo te kòmanse poze kesyon. Epi, nan kesyon yo, te gen yon kesyon yo te poze mwen. E, alò, nan youn nan moun ki te la yo, te gen yon tab, presizeman, ki te gen de kesyon, se yo ki te kòmanse poze, men kesyon yo, se te de kesyon ki te gen de karaktè ki vrèman montre ke se de moun ki pa avèk pouvwa la oubyen avèk sa k ap fèt la. Men sa pa t deranje, paske depi nan lajounen an, te gen yon kenzèn de moun ki te kanpe devan otèl la kote bagay la t ap òganize a, k t ap fè manifestasyon. Men lè m di yon kenzèn de moun nan, ki 15 moun? Sa vle di 15 ti granmoun, paske de fenèt chanm mwen etan m ap gade yo, e te 15 ti granmoun ki fè 10 minit kanpe ap rele aba, dayè yo tou vin a chèz yo. Apre yo fin fè 10 minit ap rele aba, yo fè dezèdtan chita paske yo fè yon bouke yo poze, paske tout, ou wè, depi wè nan vit la, ou wè yo kwochi, ou wè se moun Matis ap vann, bagay sa yo. Sa vle di m ta di w, se te yon dezòd. Mesye minis. E mwen te menm mande pou ke, poukisa moun sa yo pa t antre anndan sal la pito, tan yo te kanpe deyò ap fè rara, paske, koute byen, si n ap pale de referandòm. Non, men te gen moun ki antre nan sal la, kanmenm. Gen videyo a. Men se mwen k ap esplike w, ou pa t la. Pa t gen moun ki antre nan sal la. Men nou wè videyo yo kanmenm. E poukisa nou eseye minimize sa, pandan ke nou di gen yon laboratwa k ap travay? Mesye minis, non, non, m ka poze yon kesyon tou. Pandan ke nou di gen yon laboratwa k ap travay, donk sa k pase a se pa vre, poukisa lè sa rive, nou menm nou pa mete tout live, tout rankont ki fèt la pou moun ka wè l tou? Sa vle di nou pa ka kite se laboratwa pa yo a k ap travay sèlman. Yon bagay, tande byen, ou rele m w ap poze m yon kesyon. Pandan w ap poze m kesyon an, videyo a disponib sou entènèt la, pandan tout aktivite a, yo montre tout sa k fèt anndan yo. Mwen ap eksplike w ke se nan fen an, lè ke m kanpe, mwen di mwen prale, mesye a di m konsa, dayè mesye a te poze yon kesyon, e se fache yo te fache, paske m te gen yon egzanp ke m t ap bay, paske nan sa yo te envite m nan, m te gen 2 chapo, non sèlman m te minis dè Ayisyen vivan aletranje, gon dezyèm panèl ki te genyen minis enteryè a ke yo te envite, se nan afè minis enteryè a vin gen de kesyon ki vin dirije sou mwen, sou afè de sekirite e ensekirite. E nan kesyon ensekirite e sekirite a, m te genyen yon apwòch ke m t ap fè, kote m te site non de moun, epi genyen youn nan mesye yo k kanpe, li mande m poukisa m pa site non Babekyou. Èske se paske Babekyou se kòmandan a li ye G9 e paske l pre gouvènman? M di misye monchè ban m di w yon bagay, m pa t ap site, m pa t ap fè yon lis egzostif dè bandi. E sa k fè m pa site non Babekyou, epi dayè Babekyou pa non manman m. Sa vle di m pa gen okenn rezon pou m pa ta ka site non Babekyou. Minis 2, minis 2. Gwo koze konsa. Minis 2. Tande non, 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 non. Ann ale nan respè youn pou lòt. M panse ke nan entèvansyon w lan, gen yon kote diskriminatwa. Lè w di ke se 10 ou yon douzèn de ti granmoun. Sa vle di kwa? O, a, bon, mwen menm, lè se ti granmoun ki pa gen anyen pou yo jwi ankò kòm avantaj e ki vle lanse yon mesaj, yon siyal pou demen peyi yo, pou pitit yo, pou pitit pitit yo, m panse revandikasyon sa a ta dwe yon revandikasyon pou nou pran a kè e l ta dwe yon revandikasyon de premyè men. E poukisa w di on pil ti granmoun? Èske lè on moun ti granmoun, li pa gen plas li ankò nan sosyete an? Èske lè on moun ti granmoun, li pa genyen pou l wè avèk bòn mach peyi an? Èske lè on moun ti granmoun, li pral mouri, li pa ta renmen wè pitit li e pitit pitit li ap viv nan on peyi san lapèrèz, san tèt chaje? Ebyen, ok, m pral esplike w wi poukisa m di ti granmoun. Mwen di ti granmoun jisteman paske se te granmoun yo ye, m pa t antre nan okenn demach diskriminatwa. Epi dayè, moun sa yo, tout moun konnen ke se menm moun sa yo k mache fè manifestasyon nan New York, yo peye yo 75 dola. Dayè, m te wè lè bis la vin depoze yo a avèk pil pankat yo, yo konn se Jensen Desrosiers, Dens Débat, se nèg sa yo k ap fè bagay sa yo nan New York. Ekoute byen, mwen menm m ap di w, m pa la kounye a m ap kache pou moun. E kankou m tande nèg ap fè rara sou entènèt ke kankou m Dadou, j'étais en difficulté, yo te sesi, yo te sela. Bon, ekoute byen, m se yon minis deta ki deplase, m gen 2 pòtfèy ministeryèl nan men mwen m ap jere. Sa vle di lè m rive lòt bò a, yo pran m an chaj kòrèkteman. M t ap prezidan yon delegasyon ki gen yon ansyen brigadye jeneral ladan l, ki gen yon lòt minis ladan l, ki gen yon prezidan KEP. Sa vle di kote m ta pral al kanpe nan anndan yon sal pou nenpòt nèg ta konprann yo ta ka vin pase m anba dan devan yo. Écoutez bien, on ne fait pas ça. Sa vle di, tout bagay yo, se yon afè de pwomosyon nèg ap fè pou montre ke bagay la tou senp. Ou wè bagay yo rele referandòm nan, gon grenn kandida ladan l. Kandida a rele konstitisyon. On nèg ou pa vle l, jou a, mare bòt ou sere nan pye w al vote non. Kite moun ki vle yo al vote wi. Pa gen tout rara k ap fèt, nèg ap kanpe, ap di yo pral kraze eleksyon, yo pral boule, yo pral kraze. Dat nèg yo ap di sa. 7 fevriye m kwè nèg yo te di yo t ap kraze peyi a. Jiskaske m te di, enben, kòm y ap kraze l 7 fevriye, lendi maten 8 fevriye a, y a voye yon ti bebe al bay Jovenel Moïse yon kout bibon nan Palè Nasyonal. Enben, jis jodi a, ti bebe sa a poko janm antre fè kout bibon dèyè prezidan an. Sa vle di, mesye, an nou kalme nou, paske mwen menm, kankou m toujou di l, m se youn nan premye viktim konstitisyon sa a. Paske an 1987, lè nèg yo met atik 291 ladan l, vi ke papa m se te yon divalyeris, yo kase l kòm makout, e mwen menm depi lè sa a m ap pot non makout mwen, m pote l fyèlman. Nou apresye kalm ou, nou apresye kalm ou nan entèvyou an. Di nou non, ki estrateji ou pral itilize pou arete yon prezidan Sena de la Repiblik an fonksyon ki li menm di ke l ap mete tout fòs li, tout enèji l deyò pou bare inisyativ sa nan depatman Sidès lan, inisyativ referandòm nan. Ki, m ta renmen konnen, nan lis moun w ap arete nan kraze brize yo, ki jan w pral, ki estrateji pou arete senatè de la Repiblik lan, prezidan Sena a? Monchè, menm jan senatè Lambert di yè ke li se zanmi m, nou kankou frè, efektivman m ap di w, senatè Lambert se zanmi m, se frè m. E mwen menm m ap di w yon bagay, Senatè Lambert, mwen fè anpil echanj avè l, nou pale anpil sou sitiyasyon peyi a, nou diskite sou anpil bagay, nou patisipe nan anpil reyinyon sou afè negosyasyon pou jwenn e ki wout n ap fè a peyi a. Monchè, Senatè Lambert konnen trè byen ke mwen di mwen menm, kèlkeswa nèg jou eleksyon an, antanke minis de lenteryè ki responsab la sûreté intérieure de l'État, kèlkeswa nèg jou referandòm nan ki panse yo pral pran lari a, yo pral vin boule, y ap jwenn avè m e m ap mare yo kòd 9 slogan an ye. E mwen konnen senatè Lambert, si l ta gen pou l boule, se pa janm li k ap soti al boule a, l ap voye yon nèg al fè l boule. Èske l nan prerogativ misyon minis de lenteryè pou mare moun? Tande byen, men ekoute byen, prerogativ minis enteryè a, li responsab la sûreté intérieure de l'État, mon frère. Tout à fait. Sa, tout le monde le sait. Pandan ke tout nèg ap gade, nèg ki te minis yo, se militan yo t ap angrese. Mwen menm, mwen vin la, mwen fin fè yon lòt minis enteryè, poukisa? Paske mwen grandi nan anviwònman ministè sa a. Cela veut dire que, kankou m te di l an plizyè fwa, si ministè de l'intérieur t ap fonksyone, l t ap fè travay li, jodi a pa t ap gen Ti Lapli, pa t ap gen Izo, pa t ap gen Lanmò 100 jou, pa t ap gen tout moun sa yo, e pa t ap gen yon seri de lòt moun ankò. Paske ojodwi, mwen di w nèg, ministè a rele le ministère de l'Intérieur et des Collectivités territoriales. Sa vle di yo pran yon direktè dè kolektivite, yo plase anndan, se pou yo bay minis la maj de manèv pou li menm pou l ka okipe l de dosye yo rele sûreté de l'État. Sa vle di pou l anpeche nèg anmède e destabilize Leta. Se egzakteman sa. E tout bagay nèg ap pale la yo, Leta yo dekonstwi Leta, tout nèg ap pale, ap di w konsa ke, e ke Leta n'existe pas, Leta pa janm fè santi l bagay konsa. Men se jisteman paske nèg yo demoralize ministè de l'Intérieur, paske nèg yo deraye ministè de l'Intérieur. Sa vle di si jodi a mwen menm m antre, vu ke m te konn kijan ministè a te konn fonksyone yon epòk, e lè m di l te konn fonksyone yon epòk, m pa pral pale de epòk pou m konnen anvan anyen moun pran bagay moun y al mete yo kote yo pa t ye. M p ap pale de epòk bout di non, m ap pale de jan ministè a dwe fonksyone a. Sa vle di, jodi a la, lè yon nèg se yon chaje de misyon ministè de lenteryè ou ye, se pa al kanpe poutèt minis pa fè woulman avè w, ou tonbe rele aba, ou pase nan yon lòt ministè, w al mande yon lòt minis sou non yon kat chaje de misyon ministè lenteryè nan men w, w al tonbe rele lòt aba kòlèg mwen. Sa vle di mwen menm mwen di nèg m p ap pran nan sa a. Ou chaje de misyon ministè de lenteryè, se yon nèg moun menm bezwen konnen ke ou se yon chaje de misyon ministè a, paske moun pa dwe konnen kisa ministè sa ap regle. Se yon ministè ki sipoze toujou twoub nan peyi a la, paske se ministè a k ap jere lavi tout moun, menm lavi pa w ki la Bob, menm lavi w Guerrier. Sa vle di menm si nou pa wè ministè a, ministè a dwe prezan nan vi nou, e se ministè a k ap pwoteje nou, k ap fè n byen dòmi, k ap fè n byen leve. Ou konnen minis, minis ou byen di l, enèji sa ou dekrete an, ou konnen si w ta dekrete menm enèji sa, paske m wè enèji sa te dekrete kont SPNH 17, li pote fwi, li dekrete kont Fantom 509, li pote fwi, e jounen jodi an, pi gwo pwoblèm nasyon an, se kesyon ensekirite avèk kidnaping nan. Si enèji sa ta dekrete kont kriminèl, kont gang yo, ou konnen yo t ap moutya poul yo? Ban m di w yon bagay, Bob, m poko menm gen 2 mwa au ministère de l'Intérieur, e mwen kwè ke depi an lagan, gen de dispozisyon ke moun te ka tande m pran, kòm pa egzanp dispozisyon m te pran pou sèvis dentelijans nasyonal la, gen yon pakèt de bagay mwen fè, men mwen pa fè yo paske se de kou m ap fè konsa. Se paske mwen rive, mwen konstate, dayè depi an 2017, lè yo te nonmen Joseph Lambert, alò Joe Lambert, ki te delege, alò pou pa konfonn li avèk senatè a, ki te delege, vis delege a rejyon dè Palm lan, nan tèt sèvis dentelijans lan, mwen te deja ap eseye wè si m te ka restriktire sèvis la avèk misye. Alò lè m vin antre la kounya, mwen vin twouve se yon opòtinite pou m restriktire sèvis la, e kòm mwen vin pi pre sèvis la paske m poze dè kesyon sou li, m wè se yon sèvis ki pa t egziste. Paske m antre anndan ministè a, sèvis la menm motosiklèt li pa genyen, swadizan yon sèvis dentelijans nasyonal. Epi gen yon pakèt kat ki nan lari a, ou pa konn nan men kiyès yo ye, ou pa konn sa nèg y ap regle avè l. Epi finalman, envantè la montre gen 1124 kat sim deyò, pèsonn pa konn nan men kiyès yo ye, kisa y ap fè avè yo. E se tout kalite moun ki gen kat sa yo nan men yo. Sa vle di, si jodi a la n ap mete lòd, m panse se anndan ministè a pou yo met lòd anvan, anvan yo soti nan lari a. Cela veut dire que pandan ke mwen la a, gen de bagay k ap fèt, gen de lòt dispozisyon k ap pran. E mwen menm rive nan yon dimansyon, kankou jan prezidan de la Repiblik la toujou di l, si toutfwa nou vis dentelijans e de ransèyman ke n ap monte, se yon bagay ki sipoze syantifik jodi a, paske avèk jan ke lemond ye jodi a la, batay antiteworis e tou sa, nou pa ka gen yon sèvis pou kounye a la, se ke nèg k ap fè ti zanmi bay kat, ap ranse betize pou nèg la, li sou yon tab pou kèl pon rès de ale kat sèvis entelijans li, li met sou tab la tou. Tande byen, jodi a si n ap fè peyi fò n konprann ke bagay yo gon jan y ap fèt e lemond gon jan l ap fonksyone jodi a. Ebyen, yon nèg ap pale de ensekirite jodi a, kankou m te di avan yè swa nan Boukante Lapawòl, mwen menm mwen kwè ke tout nèg ap mande pou Leta, dispozisyon k ap pran la, mwen menm m rete kwè ke se le ministère de l'Intérieur qui donne le ton. Dispozisyon m ap pran la yo avèk akonpayman ke m genyen bò kote kòlèg mwen, bò kot PM nan, bò kot prezidan de la Repiblik la, nèg ap chache Leta, sou pe la nèg pral kwaze a Leta nan lari, sèl bagay m ap di ke lè nèg kwaze a Leta, kale je w nan je Leta, men bese je w, paske Leta k pral gen la, se pa pou Leta nèg konprann yo ka ap ranse betize avèk li jan l ye jodi a la. Ok, donk sa vle di san pwoblèm la, o moun ki Gran Ravin, ki Site Solèy, ki Dèlma 6, Dèlma 2, ki Vilaj de Dye, ap genyen biwo pou yo, pou referandòm nan, e y ap ka vote san tèt chaje. Bon, te m di w yon bagay. Nan planifikasyon sekiritè ki gen la a, gen de zòn yo rele zòn wouj, menm jan ou wè yo te toujou rele yo. Sa vle di, jodi a, Konsèy Elektoral la fè yon evalyasyon, epi gen de, li kategorize bagay yo apati de zòn wouj, zòn vè e zòn jòn. Sa vle di, zòn wouj yo, se zòn sa yo ou sot site la a. Men kounye a la, gen planifikasyon pou deplase biwo sa yo, pou yo mete yo a pwoksimite moun yo, kote ke moun yo kapab deplase pou yo vin vote kòrèkteman. Sa vle di, se yon referandòm k ap fèt, yo ta renmen ke la majorite patisipe. Alò, dispozisyon ap pran o pli wo nivo de Leta pou yo kapab jwenn yon estrateji pou yo fè tout moun patisipe kòrèkteman. E ki baz legal, ki baz konstitisyonèl referandòm nan? Monchè, ban m di w yon bagay. Pati sa la, m panse ke gen lòt moun W ap kite l pou lòt moun ki ka reponn ou yo. Paske mwen menm, mwen kwè ke maten an la, mwen ba nou ase. Dayè, se nan yon reyinyon m te ye la deja. Wi, wi. Mwen kite reyinyon an pou m ka reponn. E m konnen dènyèman n te rele mwen, m pa t reponn. Se pa demake m ap demake radyo a, ni kouri m ap kouri pou mikwo. Men se jis tou ke m pa vle tounen yon jako repèt pou n ap plede repete, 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 repete sa m di. Paske m sipoze ke avèk de ministè, e m ap jere ministè ki. Nou prale, nou pral kite w ale, e ou konnen ke jounal sa gon ekout. M ta renmen di, Bob, m ta renmen di yon grenn bagay la. M panse ke m se yon moun ke petèt demen maten m a gen anpil pou mwen di. Poukisa? Paske nan moman la, m ap M ap dirije ministè ki pi piti nan Leta avèk youn nan ministè ki pi gwo yo. E se yon mond de diferans. Ok. Se yon mond de diferans. E m ap gade ministè de l'interiè se yon bagay kòmsi m ta di w, kèlkeswa nèg ou kwaze anndan ministè a, sa fè lajan l vin regle pase ministè a, se kankou m ta di w yon gwo bèf, tout nèg panse yo ka vin kole bouch yo nan tete l. Se sa. Sa vle di m ta di w, se pa yon ti bagay piti k ap fèt la. E jodi a lè yon nèg wè m rete kò m akote, mwen se avèk bokou de lisidite m ap jere sa m ap jere a la. E se si prezidan an ka pran m, li voye m la, se paske li fè m konfyans e genyen yon seri de rezilta l ap atann de mwen e gen de bagay jiska ojodwi m pa ka plenyen paske prezidan an kanpe avèk mwen Dakò. a 100 pou 100. Avan w ale, pou n kapab kenbe amoni etatik lan, e kote pou youn pa antre sou lizyè lòt, e ou konnen ke yo anpil k ap tande nou la a, donk, ki wòl DG PNH la, komisè gouvèneman yo ak DCPJ nan peyi Dayiti, lè ou menm ou anonse ke ou pral mare, ou pral arete? Non, monchè, ekoute byen, atravè. Ah, yo toujou la? Moun sa yo ap toujou fè ti travay pa yo? Non, non, ekoute byen, ban m di w yon bagay, Bob, ann pa fè l konsa. Jodi a la, pa bliye ke m fè pati de yon estrikti yo rele CSPN. CSPN nan, se mwen ki dezyèm vis prezidan l. Ok. Sa vle di ke lè nou mete chèf lapolis la anndan CSPN, DCPJ, tout bagay, mesye sa yo vin tankou dè egzekitan. Paske lè grann desizyon sekirite an, se o nivo politik ke yo pran. Sa vle di, kote mwen ye a la, lè m di yon bagay, demen maten, se ke se dè enstriksyon ki pral pase senpleman. Ti zwit chèf. Mè wi. Ebyen se sa. Ebyen minis mèsi anpil. Wa eskize nou pou deranjman an. Paske li te nesesè wi. Ou pa konn sa ki vin rive bro. Jodi a la fòk yon nèg konprann ke e jan w toujou renmen di l e jan tout moun ap di l. Mesye si n ap fè peyi, fòk nou gon jan nou aranje nou pou nou fè moun yo konprann ke gon peyi, omwen n anvi fè yon peyi. E mwen menm mwen kwè ke jodi a mwen kote m ye la a, Nèg gen dwa ban m tout non, di m tout sa yo vle. Men mwen menm m kwè ke jiskaprezan, apre m fin fè 42 mwa delege depatmantal, mwen fè ti wout mwen la, mwen se premye nèg ki te vin nan yon entèvyou nan Karayib, m sonje m te kandida, e m sonje plizyè fwa w repete sa nan radyo a. Ou te di m kijan w pral fè nan zòn kote k gen bandi yo, èske w pral fè eleksyon la? M di w non Bob. Mwen menm si se pou bandi m prefere pa senatè pa pase m pa pral chita pale a ankenn bandi nan peyi. Se sa. Se sa vle di mwen menm mwen gen liy mwen e liy mwen tout nèg konnen li e se sa k fè Bob m pa mache kòmsi m ta di w an kachèt m pa bagay. Tout sa nèg yo konnen yo m konnen yo m ap jere l avèk yo jan yo vle jere l la. Se egzakteman sa bagay la ye. Paske jodi a kisa bagay la ye Bob? Jodi a tout nèg gen ti pitit yo nan peyi a e mwen mwen toujou di tout moun yon grenn bagay. Nou tout menm si n pa gen gwo biznis, gwo bilding, Nou tout gen enterè nan peyi a paske majorite nan nou gen pitit nan peyi a. E si nou gen pitit nan peyi a, sa k gen nan peyi sa a jodi a la, yon nèg pa ka rete w kwaze bra w pou pran pitit ou se sa w remèt li kòm eritaj. Sa vle di si jodi a la nous avons le pouvoir de décider, si n ap deside se pou n deside nou deside byen. Gen de batay k ap mennen la a, wi gen de fòs ki goumen, ap goumen kont bagay yo, kankou mwen menm mwen toujou di l, Nou gen yon leta klandestan nan peyi la ki konpoze de yon pakèt nèg k ap souse peyi a, k ap kraze peyi a, k ap peze kou moun depi lontan. Paske nou tout viktim de moun sa yo. E jodi a kankou m di yon nèg se pa paske m minis m kwè ke m nan plas mwen nan sosyete a ni nan peyi a. Paske m te gen dwa fè yon lòt chwa. M te gen dwa gen yon lòt wout ke mwen fè avèk vi m. Men m panse ke jiska ojodwi m ka di ke je fais partie des générations atrophiées de ce pays. Ale minis, mèsi. Ki patisipe nan bagay pou m te ka resanti m konsa jodi a. Paske se yon peyi de diskriminasyon, se yon peyi d'eksklizyon, yon peyi de prejije. Jodi a se pou tout bagay sa yo tonbe. Paske se peyi nou, se pou n alèz pou n viv nan peyi nou, e se pou n dakò ke tout sa k gen la a, li dwe disponib pou tout moun, fò sispann gen parenn, fò sispann gen marenn, tout bagay sa yo, se sa yo dwe ye la a. E batay jodi a, batay ke prezidan Jovenel angaje a, se sa l ye la a. Se pou n kanpe bagay sa yo nan peyi a la a. Dakò, minis. Yon peyi pa ka gen nèg k ap fè l mechanste konsa ladan l. Mèsi bokou. Epi se yon ti konyen moun li ye. Dakò. Ale. Mèsi anpil, mesye le minis. Peyi k ap fonksyone. Gad a vou! Wè, reyinyon ap fèt 6 è di maten. Sa vle di yon peyi k ap byen mache. Wi. M ap pran youn nan ti granmoun yo ki te prezan nan otèl la. Wi. Fred Joseph, bonjou. Alo? Wi, alo, nou salye w Dieuseul e nou salye Bob e nou salye Pierre Henry, nou salye medya mond lan. E m panse ke minis Gonzague 2 ap bay anpil manti sou sa k te pase devan otèl. E Gonzague 2 deja se yon nèg ki enkonsekityèl, yon makout, e yon makout notwa, ou te jan l pale deja pa rete moun. Donk tout kote nèg sa yo pase, yo. referandòm yo a. An m di ke pou Gonzague 2, e pou popilasyon ayisyèn nan k ap koute, manti Gonzague ap bay. Donk, tout moun ki te devan otèl la, e pa ti granmoun, se te jenn gason, jenn fanm ki te devan otèl la. E sesi, te gen plis moun devan otèl la ke anndan. Anndan te gen apeprè 15 a 20 moun, pa t gen plis moun. E chak moun ki vin, menm jounalis, yo pa te kite antre anndan. E jounalis pa yo sèlman, yo te kite, yo te vin avè l dirèkteman, yo te vin avèk Guy Wewe, avèk de twa jounalis espesyal yo, pa yo. Donk, se moun soti New Jersey, e nèg yo te tou dòmi anndan otèl la. E se majistra New Jersey a ki te òganize anbyans lan pou yo. Donk, pa gen moun New York, yon sèl moun New York ki t ap antann li avèk majistra New Jersey a ki òganize l pou yo, se yon demwazèl yo rele Nakita, ki abite Long Island, e nèg Nakita li gen yon otèl nan, m ap di sa klè, li gen yon otèl nan Okap Ayisyen ke pouvwa a abitye deal avè l. Donk, pa t gen moun New York anndan. Se te 15 moun ki te anndan sèlman. E nou menm ki te deyò a, konbyen nou te ye? Nou te yon santèn deyò a. Afè Gonzague di ak ti granmoun nan, nou te yon santèn deyò avèk òganizasyon Komokoda ki nou t ap òganize bagay ansanm deyò a. E misye pa vle pèsonn moun antre anndan an, eksepte jounalis pa yo. E fò m di w ke nou arive antre anndan an, se yon jounalis ki sòti anndan New Jersey, epi deyò a, nou fè estrateji, de twa moun, non, senk moun nou voye antre anndan, yo pa vle moun antre anndan an. Donk, nou fè estrateji, nou antre anndan, epi ou wè sa k pase a, yo manke met lakòlè, pat gagann nan pat Gonzague 2 k ap bay anpil manti la. Ok, men aktivite a te fini. Ki blofè. Wi, aktivite a te fini. Aktivite a, se li bòykote. Bon, okipe blofè k ap pale. E sesi, yo pa t ka fè resèt, yo t al òganize yon bagay ankò nan Spring Valley, yo t al fè yon festival pou yo te kapab montre moun yo gen moun. Donk, Spring Valley, m te kouri dèyè yo ankò Spring Valley. Sa vle di ke tout kote vòlè sa yo pase, n ap kouri dèyè yo. Pèp la pa vle referandòm e moun nan New York dyaspora a tou, yo pa vle referandòm, maladi sa nèg yo bezwen pwoke nan pakèt nan pèp ayisyen an. Dakò. Mèsi anpil, Frè Joseph, pou n ekilibre, nou te oblije pran Frè Joseph, youn nan ti granmoun ki te prezante pwogram nan. Wi, n ap rete toujou nan dyaspora, piske jiskaprezan nou wè se dyaspora.